Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm. Jodi a se yon plezi pou mwen la ansanm avè nou pou nou fè yon ti pale. Non pa m se Mackenson Jean Baptiste. Ou sou platfòm Tezen an. Tezen yon platfòm ki la ki pou fòme avèk enfòme moun sou kesyon imigrasyon, pwosesis imigrasyon, e kesyon viza, travay, entegrasyon nan yon nouvo peyi. E nou bay enfòmasyon sou imigran, pou imigran peyi Etazini, nou bay enfòmasyon pou Chili, nou bay enfòmasyon pou Brezil, Repiblik Dominikèn, e tout lòt peyi ki gen Ayisyen. Jodi a, nou vle pale de, jan nou wè tèm nan, e efè po dlo Leblanc, yon estrateji de kominikasyon, nou te ka di, ki la pou 2 jou sou rezo sosyal yo. Men aprè tou n ap pale sou kesyon TPS la, kote gen anpil moun ki aplike pou TPS, yo pa jwenn, swa yo voye yo fè anprent ki ap sote oubyen yo pa jwenn resi. Nou pral pale de sa aprè. Epi nou pral pale sou travel document, gen anpil moun ki ta vle konfonn resi yo resevwa lè yo fin aplike pou travel document avèk travel document menm. E gen moun ki menm eseye vwayaje avèk resi a. Si w vwayaje avèk resi a, ou ka pa ka tounen. Ok. E jan nou wè nan tit la, efè po dlo Edgar Leblanc. E m jis vle fè ti pale sa, se paske se yon tèm ki à la une, epi se yon tèm tou ki gen rapò avèk nou menm Ayisyen, e ki Ayisyen konsekan. E m jis vle tou bay opinyon m, kòman mwen pèsevwa sa k pase a nan Asanble Jeneral Nasyonzini an, kote ke youn nan prezidan CPT a, Edgar Leblanc, non sèlman li fè yon bèl diskou ke anpil moun aplodi, epi nou te ka di gon bagay ki pase, pandan l ap pran po dlo pou l bwè, dlo a tonbe sou li. E donk sa fè la une. Poukisa m di se yon efè po dlo l ye? Se yon efè ki la k pral pran rezo sosyal la pou yon 2, 3 jou. Paske si n ap gade byen, yon gwoup moun ap kritike po dlo a, se yon mank de pwotokòl, yon lòt gwoup moun tou ap bat bravo pou diskou a. Nou vin santi ke se yon bagay ki pase jis pou kenbe yon viziblite sou mesye Edgar Leblanc. Sa vle di, li vin fè ke li konnen ke an Ayiti, oubyen jan rezo sosyal yo fonksyone a, menm si w ap fè yon bon bagay, fò w bat pou ta fè yon bagay oubyen yon move bagay rive w pou yo ka aplodi w. Pa egzanp, ou ka jwenn sa nan seri de piblisite oubyen nan seri de bagay k ap fèt sou rezo sosyal la. Moun nan ka fè yon bon bagay, li bat pou l mete yon buzz ladan l pou l atire yon lòt gwoup de moun. E jès sa po dlo a, gen anpil moun k ap di se yon mank de pwotokòl. Mwen menm m te ka di, petèt sa kapab yon montaj. Yon montaj kote ke yo prepare mesye Edgar Leblanc pou l fè sa menm nan Nasyonzini. E depi l fè sa menm, li p ap pase inapèsi. Sa se sa, sa se premye tèz la. E yo di l pou l fè lage dlo a, paske si n ap gade byen, li fin fè erè a, swadizan erè a, li pran po dlo a, dlo a tonbe sou li. Bon, si w sòf, ou ta kontinye bwè dlo a, ou pa kontinye bwè dlo a. Li nèke fin fè jès la, epi li mete po a la. Donk, nou gentan konnen yon bagay konsa fèt nan yon gwo rankont konsa avèk Nasyonzini, enben l ap tire, l ap atire atansyon anpil, anpil moun. Kounye a la, lè sa fin fèt kounye a, tout moun k ap kritike, se yon kesyon de pwotokòl, men po dlo, dlo tonbe sou Edgar Leblanc, poukisa pa t gen yon vè. Kounye a la, lòt moun menm ki t ap aplodi diskou a, pral di, e sèl po dlo a w te wè, men w pa tande diskou a. Kounye a la lè sa a, ni moun ki renmen apresye bon diskou yo ap bat bravo, ni moun ki renmen apresye move bagay yo, lè yon bagay pase, ap bat bravo, kounye a li fè tout moun sa fè yon sèl. Kounye a tout je fikse sou yon sèl moun, Edgar Leblanc. Kounye a sa w tande a, retire premye minis la nan kesyon viziblite li t ap chache a, ki kouri vini nan, vini kite l. Retire depi se lòt moun nan batay la pou tout je fikse sou li. Sa kapab yon estrateji de kominikasyon, yon estrateji de manipilasyon de mas. Konprann? Donk, lè w vin gen tout bagay sa yo, mwen, lè w vin gen tout bagay sa yo, kounye a tout je vin tonbe sou mesye Edgar Leblanc. Kounye a, pou konbyen tan tout je sa yo pral fikse sou Edgar Leblanc? Èske yo pral fikse sou Edgar Leblanc pou 1 mwa, pou 2 mwa, pou 3 mwa? Non. Yo p ap fikse sou Edgar Leblanc pou tout jou sa yo. Paske, sa popilasyon ap atann. Mwen menm pèsonèlman, m pa moun k ap bat bravo pou diskou a. E m pa moun k ap kritike kesyon po dlo a. Paske m gen pozisyon pa m. Pozisyon pa m nan ki sa l ye? Kèlkeswa otorite oubyen kèlkeswa moun k ap sèvi Ayiti, depi w wè yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo mete sekirite nan peyi a an premye, diskou pa egziste pou mwen. Kèlkeswa moun nan, bon, ou wè pou mwen, pito Ayiti pa t patisipe nan sesyon nan Asanble Nasyonzini. Yo te ret lakay yo, yo te rezoud sa pou yo rezoud. Ok? Sa li menm li pa pou mwen menm, sa se opinyon pa m. Paske m pa ni pou, ni ap bat bravo pou bèl diskou, paske diskou sa yo, nou tande yo deja. E m pa pral ni bat, ni kontan paske yon po dlo tonbe sou yon moun. Paske sa yo, nou konn abitye wè de seri de bagay deja. Paske se pa premye fwa bagay konsa ap rive nan Nasyonzini. E te gen Kadhafi, Kadhafi, pandan l ap li chat Nasyonzini an, li voye l jete plizyè fwa. E pa premye fwa moun ap fè de seri de bagay pou atire atansyon. Ok? Mwen menm, pa m nan se, ok. E mesye Edgar Leblanc mande pou yo restitiye kòb Lafrans, kòb Lafrans te dwe nou. Ok. Si yo ta remèt kòb sa nan moman gouvènman sa divize a, e prezidan anfas, prezidan CP anfas, e minis, minis anfas tèl moun, kiyès ki pral jere kòb sa? Nou pral retounen nan menm gagòt ki te fèt deja sou prezidan pase yo, avèk, non sèlman avèk kòb rekonstriksyon Ayiti aprè tranbleman de tè a, non sèlman avèk kòb kesyon Venezuela te prete nou an. Menm gagòt. O admeton ke nèg sa yo pa ta la ankò, ou ta bay yon lòt nouvo gouvènman. Èske w panse ke jan Ayiti ye la, gen yon gwoup de moun ki pare pou jere yon kòb Lafrans ta retounen nou? Donk sa, nou pase sou li. Se byen ou mande l, men kiyès ki pral jere l? Kòman nou pral jere kòb sa? Paske nou a nou nan peyi a, nou pa ka met tèt nou ansanm pou n jere peyi a. Kòman nou pral fè jere yon kòb ke yo pral ba nou pou n jere peyi a? Bon, peyi a, gang gen lespri pase de seri de nèg ki al lekòl. Gang yo met tèt yo ansanm, yo e tèt yo viv ansanm. Nou menm nou poko janm ka met tèt nou ansanm pou nou viv ansanm. Ok? Pale tou de ke w ap kondane ke y ap itilize migran yo pou fè kanpay politik. Sa, nou dakò avè w bò. Men kèlkeswa peyi a, peyi ki yon ti jan devlope a, yo itilize imigran yo pou de bagay. Yo itilize imigran yo pou mendèv. Lè yo santi ke yo bezwen mendèv, yo bezwen mendèv, yo pa ka jwenn mendèv, yo chache wè ki peyi ke yo ka jwenn pou yo ka gen mendèv. Yo fè w antre pou vin travay. Sa se premye bagay yo itilize. Sa te pase o Chili. Lè Chili sou prezidan Bachelet, anpil Ayisyen antre, men yo te bezwen nou pou nou te travay. Sa te pase sou Brezil tou. E yo fè anpil Ayisyen antre, yo te bezwen nou pou travay. Sa pase Etazini tou, yo fè anpil Ayisyen antre, yo bezwen nou kòm mendèv. Sa pase an Repiblik Dominikèn tou, swa sou François Duvalier, yo te bezwen nou kòm mendèv pou nou travay. Paske moun k ap fè peyi, yo wè migran pou de bagay. Vini pou travay, epi vini tou, dèfwa pou yo fè w pase kòm enstriman politik. depi w rive nan peyi a, ou kòmanse gen rezidans, kòmanse gen nasyonalite, anben w se yon pouvwa politik, anben yo ka kòmanse fè yon jan pou yo toujou atire w, pou yo toujou site non w yon fason ke pou ka, swa fè yo bon nan eleksyon, oubyen fè yon bagay kanmenm. Sa k ap pase la, e pa yon kesyon de sa Trump di yo, se pa kondane nou pa kondane yo, men nou menm, se pou nou jere koze lakay nou. Si nou Ayiti, nou divize. Nou Ayiti, nou divize, pa egzanp, Ayiti, timoun ki te nan lise pa vle wè timoun ki nan kolèj, sa k pale franse pa nan pale avèk sa k pale kreyòl, nèg la ap di w li se nèg Pòtoprens pa nan afè nèg andeyò, e nou gon divizyon. Menm divizyon sa a, nou enpòte divizyon, nou vin avè l nan dyaspora. Nèg la va di w, nèg Chili, nèg Brezil, nèg Biden, epi w wè y ap batay antre yo sou rezo sosyal la. E yo menm ap batay antre yo sou le tèren. Pa gen jan peyi sa pral bon, menm si w ap kritike, menm si w ap rele anmwe pou moun k ap itilize imigran kòm zouti eleksyon. Paske sa pase deja pou Chili. Lè Piñera ta pral nan eleksyon, li lage nan kò imigran ayisyen. Ebyen, sa pase tou an Repiblik Dominikèn. Lè prezidan sak la pral nan eleksyon, li lage nan kò ayisyen, li moutre se yon anti-ayisyen li ye. Menm sa k ap pase Ozetazini tou, y ap lage nan kò nou, paske yo itilize imigran, sitou imigran ki pa gen yon bon fòs kominote yo, pou yo fè politik. E sa k ap pase nou tou. Men nou menm nou pa konprann, e nou jis ap tann yon gwoup moun ki pou fè diskou pou nou, epi pou nou bat bravo. A, bèl diskou. Nou vin rive nan yon pèp ki tèlman aji emosyonèl, nou pa kwè nan aksyon. Sa vle di, yon gwoup moun ki rele CTP avèk yon gwoup premye minis, yo di yo pral bay, yo gen 2 objektif. Bay peyi a sekirite avèk fè eleksyon. Nou pa wè moun yo plis panse sou fè eleksyon anvan yo bay peyi a sekirite? Nou pa wè sa? Donk, premye sa pou yon nèg te fè, e ranje lakay ou, ou gentan gen plis ke 100 jou nan yon peyi, gen de kote ou pa ka pase. Peyi a toujou ap kòmande pa gang. Epi kounye a la ou vin nan Nasyonzini, ou vin fè diskou. Konprann? Epi n ap goumen antre nou pou nou wè kiyès k ap gentan rive nan Nasyonzini anvan, kiyès ki pral bay diskou anvan. Non, li pa bon konsa. Li pa bon konsa. Se ranje lakay nou dabò. Ou te di, nou te di, nou te fè sèman, lè n moute la, sa nou pral fè, nou pral met sekirite nan peyi a. De kay an kay, de katye an katye. Gen plis ke 100 jou la nou poko jwenn sa. Epi kounye a la ou pral di m konsa, bravo, bèl diskou, Lafrans remèt mwen kòb ou dwe m nan, e Donald Trump, e sesi sela. Non! Sa yo mwen menm, yo poko mache nan san m mwen menm. Ou konn kilè y ap mache nan san m? Se lè m tande nou di konsa, bon, nou antre Gran Ravin, nou kraze tout gang ki Gran Ravin. Nou antre Site Solèy, nou kraze tout gang. Kounye a peyi a gen sekirite, tout moun ka sikile, tout dyaspora ka retounen, tout moun ka tounen al lekòl. Se lè sa a m ap konnen, lè w fè yon diskou, ou koyeran a sa w ap di a. Men toutotan m poko wè aksyon, mwen menm m poko ka bat bravo, pase diskou a m tande yo deja. Diskou yo m tande yo deja, epi bòz yo m wè yo deja. Ou konprann? Nou divize, nou divize e nou kite bandi k ap renye nan peyi a epi n ap vin fè diskou pou sou rezo sosyal pou n ka gen moun k ap bat bravo pou nou. Epi gen anpil moun k ap di kesyon pwotokòl. Ke pa gen pwotokòl nan mitan ayisyen e ke Edgar Leblanc ta sipoze yon bò, e premye minis la ta sipoze yon bò, yo met Edgar nan mitan. Fò n di w Edgar Leblanc pa prezidan peyi a, Edgar Leblanc se prezidan CPT, kòman w rele l la, li pa prezidan peyi a, pa ka gen pwotokòl nan yon bagay ki pa legal. Li pa konstitisyonèl sa k gen an Ayiti a. Se jis yo ap fè yon bagay pou tan pase. Ou konprann? Li pa prezidan peyi a. Pa gen afè kesyon mank de pwotokòl. Lè w pale de pwotokòl e lè w anba yon sistèm demokratik. Kounye a, si gen yon prezidan ki eli demokratik, bay kesyon po dlo, bay kesyon minis a kote, minis a goch la, ok, m ap konprann bagay sa. Men ou pa gen yon prezidan demokratik. Ou konprann? Donk, bagay sa yo, nou menm, nou p ap ka asimile yo paske pa gen pyès rezilta y ap bay. Pa gen pyès rezilta y ap bay. Ok. Kounye a la, nou di, li pran rezo a. Li pran rezo a pou yon ti tan. Kounye a la, pou konbyen tan Edgar Leblanc oubyen tout nèg ki ansanm avè l yo, tout nèg ki nan CPT a, kòman, e tout minis, pou konbyen tan y ap toujou kenbe rezo sosyal sa yo? Paske sa n ap swiv la aktyèlman la, e pi fò moun nan gouvènman an, se sèlman foto y ap fè, sèlman fè foto. Fè foto, fè videyo, fè simagri. M panse yo pran 95 pousan tan yo pou yo fè lobi, pou yo fè foto, pou yo fè videyo, pou yo pale nan laprès. Olye pou yo ta pran yon 50 pousan nan tan sa a pou yo travay vre. M pa kwè sa. Donk nou menm kòm nou son konsomatè e sa n ap konsome, se rezo sosyal n ap konsome, y ap ba nou sa nou bezwen konsome a. Y ap ba nou sa nou bezwen konsome a. Donk, pou m fèmen avèk sa, estrateji moun sa yo anplwaye a, se ka yon estrateji pou Edgar Leblanc li menm, ki pa t tèlman gon popilarite nan moman sa m ap pale a, pou l vin gon popilarite. E popilarite sa l ap vin genyen atravè de moun k ap aplodi pou diskou l te fè a, e l ap gen yon popilarite tou moun k ap griyen dan yo pou dlo a, pou po dlo a l te pran. Epi l fin fè tout de moun sa yo chita sou menm tab, epi pou yo wè se yon moun ki konsekan, ki gon travay l ap fè. Ou konprann? E pa di m di l pa fè yon travay non. Mwen menm pou mwen, depi yon Ayisyen poko ka rezoud pwoblèm sekirite a, met tèt yo ansanm pou yo rezoud pwoblèm sekirite a, san yo pa bay blan responsab, san yo pa bay Dominiken responsab, san yo pa bay Chili responsab, san yo pa bay Etazini responsab, m pa gen diskou m ap tande, ou pa ka konvenk mwen avèk pyès diskou. E sa k fè mwen m di, nan etap ke m rive nan lavi m, si m ka ede yon gwoup Ayisyen, m ap ede yo. Si m ka ede yon òganizasyon, m ap ede l. Men depi se bagay ki gen apolitik, m ap ede, men m pa kwè nou pral reyalize yon bagay. Gad sa k sot pase la pou kesyon e sa Trump sot di a. Olye ke pou tout òganizasyon nan dyaspora a ta met tèt yo ansanm, yo fè yon feso ansanm, pou yo fè yon aksyon ansanm, chak ap fè aksyon pa yo. Genyen se yon lèt yo ekri pou yo kondane sa, genyen se lòt bagay yo fè, men pa gen yon moun ki met tèt yo ansanm pou di, ok, men gwoup dyaspora Etazini an, nou di nou pral bay Trump yon leson. Tout moun ap fè yon bagay jis pou yo ka gen yon popilarite, jis dèfwa tou pou yo ka fè kòb. Pa gen yon moun k ap met tèt yo ansanm pou yo avanse. Donk, sa vin fè ke yon moun ou vin dekouraje nan antre nan kesyon politik peyi a pou ede lòt. Men sa w ka fè a, ou fè l. Pou n fini, m pa pral pale anpil, e mezanmi m pa vle fè politik, m te vle jis bay pwendvi nou sou kesyon sa. E n ap pase nan lòt faz. M gen 2 enfòmasyon enpòtan m te vle pataje avè nou. E m pa konnen si gen kèk kòmantè oubyen kèk kesyon moun yo poze. E ok, yeah. Ok, nou fini avèk bagay politik la. Ann antre nan bagay ki gen rapò avè nou, ki plis enpòtan. E gen anpil moun ki ranpli fòm TPS la. Gen depi yo fin ranpli fòm TPS la, yo tou voye yon resi lakay yo ki di ke yo resevwa demand yo a. E gen moun tou, yo pa voye resi a, oubyen yo poko voye l, men si yo al nan sistèm USCIS la, y ap wè wi ke yo resevwa TPS ou a. Ok? Gen moun yo voye fè anprent touswit. Gen moun tou yo pa mande pou fè anprent. Yo tou yo jis voye TPS la ba yo. Donk fòk ou menm lè ou aplike pou TPS, si w pa jwenn resi a nan adrès lakay ou, fò w verifye sou kont USCIS la pou wè si yo pa di w ke yo resevwa TPS ou a. Men resi TPS la e pa li TPS la. Lè yo voye TPS la ba w, w ap wè yo make approval. Se yon approval li ye ke w apwouve pou TPS la. Fòk nou pa konfonn sa. Si w wè pa vle w fè anprent, e paske yo pa bezwen w pou fè anprent. Se sèl USCIS k ap di w si w ka al fè anprent oubyen non si w pa ka al fè anprent. Sa a nou klè sou sa. Gon lòt bagay ankò, travel document. Si w konnen w ap bezwen kite peyi a pou al nan lòt peyi, pou al vizite lòt peyi, depi bonè fò w fè travel document. Lè w fin fè l, y ap ba w yon resi. Resi yo ba ou a e pa li travel document. Y ap di w konsa ke yo resevwa demann ou a, pran pasyans, y ap gen pou yo voye travel document pou ou. Piga ou pran resi a ou panse li travel document pou vwayaje avè l. Si w vwayaje avè l, w ap ret deyò. Ou p ap ka rantre. Donk, e pou tann travel document, e travel document pou kapab vwayaje kote w prale a. Donk, m te vle pataje tout sa avè nou. E pa bliye, e pataje live la si w fèk ap gade l. Epi, nenpòt kesyon genyen sou imigrasyon, e ou ka mete l nan kòmantè a oubyen inbox nou. Se te.